N ap di yon gwo bonjou ansanm avèk tout moun kèlkeswa kote ou ye. Jodi a nou vin pale de pasyans. Anpil moun nan lavi an echwe, dekouraje paske yo pa gen sa ki rele pasyans lan. Pasyans lan li menm, si ke ou pa genyen l, ou p ap reyisi nan lavi sa. Kèlkeswa sa w ap fè an, ou sipoze gen pasyans ladan l. Ou nan lekòl lan, fòk ou gen pasyans pou etidye, pou kapab pase nan egzamen w. Ou nan travay ou tou, si w pa gen pasyans, ou p ap rive fè yon mwa travay pou touche salè w. Fòk ou gen pasyans nan kèlkeswa sa w ap fè a. Ou se yon kretyen, depi ke ou pa gen pasyans, m mèt di w ke w ap echwe. Paske yon vrè kretyen sipoze gen pasyans. Yon vrè kretyen, li sipoze gen sa ki rele pasyans lan. Si ke li pa gen pasyans, ou mèt kwè zanmi m, l ap tonbe nan sa ki rele peche a. Si l pa tonbe nan peche, m mèt di nou ke li kapab ale, bon, m mèt di se toujou peche li ye. Ou pral wè kretyen sa, li kapab al kay bòkò pou l al chache mwayen pou l kapab gen lajan, sesi sela. Sa k fè sa? Paske li pa gen sa ki rele pasyans lan. Ou nan fwaye, si w vle fwaye a grandi, fòk ou gen sa ki rele pasyans lan, sitou pou medam yo. Paske pifò medam yo yo menm, yo met nan tèt yo se jwenn yon nèg ki tou rich. Kounye a la, pifò medam yo, kisa yo di w konsa? Kounye a la, yo di w konsa, fanm pa pase mizè ansanm avèk gason ankò. Gade se sa yo di w, gade ki sa l ye, yo pa gen pasyans. Ou se yon youtoubè, ou se yon facebookè, ou sipoze gen pasyans. Zanmi m, kite m di w, nou pa wè gon seri moun sou YouTube lan ki monetize trè rapid e poutan ke yo pa ka fè kòb, lè ke ou gade chanèl yo ou wè se 3 view yo genyen, 5 view, sa k fè sa, moun nan li menm li pa gen pasyans, yo antre nan gwoup, epi yo rive fè abòne an pi rapid. Sa k fè sa, moun nan li menm li pa gen pasyans. Pou si ou se yon youtoubè ou bezwen reyisi, ou sipoze travay avèk pasyans epi w ap rive pou pi devan. Ou se yon chofè, se menm bagay la, pasyans. Si w pa gen pasyans, ou pa menm rive fè aksidan. Èske nou ka di m konbyen moun ki peri deja akoz ke yo pa gen pasyans? Konbyen moun ki fè aksidan? Konbyen moun? Pasyans se youn nan pi gwo bagay nan lavi sa. Menm yon ti fanm w ap pwochte, si w pa gen pasyans, ou p ap bon sou li non zanmi m. Fòk ou gen pasyans. Si ke ou bezwen yon bon fanm, yon vrè fanm, fòk ou gen pasyans lè w ap pwochte l. Paske vrè fanm nan li menm, li pral fè w pran ti tan. Malgre gen ladan yo ki konn fè w pran ti tan, epoutan, toujou menm bagay la. Antouka, se pa sou sa m te vin pale, m pa vle pwochte. Bagay sa se yon bagay m vle pwochte sou li twòp. Ann kontinye pou videyo. Si w se yon mizisyen, ou bezwen rive nan mizik lan, fòk ou gen pasyans. Pasyans li ye zanmi m. Si n ap gade, sa fè m rive sou mizisyen an, ou kapab wè anpil rapè an Ayiti. Si w ap gade, ann pran egzanp de Fantom ansanm avèk Izolan. W ap gade, w ap wè Fantom li gen plis lajan ke Izolan nan moman. Bon, m pa konnen pòch Fantom, men daprè sa k ap di, yo ta vle fè w konprann, Izolan li menm, li gen plis lajan ke Fantom. Men sa pa vle di ke Izolan ap senpman rete gen plis lajan ke Fantom. Ou kapab rive yon lè ou wè Fantom li menm li gen plis lajan ke Izolan. Ou bezwen dirije yon peyi, fòk ou gen sa ki rele pasyans. Si ou pa gen pasyans, ou pral peye moun pou al fè tenten nan lari, met manifestasyon deyò. Sa k fè sa, paske ou pa gen pasyans, ou wè, sa w tande a, lòbèy pete. Ou pa janm ka prezidan, sa k fè sa? Ou pa gen pasyans, w al mete fòs deyò. Nan lavi sa, zanmi m, tout bagay se pasyans li ye. Menm bebe a, si w ap gade, w ap wè li gen lè l pou li rale, li gen lè l pou l chita, e li gen lè l pou l mache. E li gen lè l osi pou li pale. Li gen lè l pou l kòmanse kouri, gen lè pou l al lekòl, gen lè l pou l kapab kenbe pwòp kiyè l ak men l pou l manje. Zanmi m, ou menm k ap gad videyo a, èske w gen pasyans? Pa kite enpasyan w lan pote w ale. Pran tèt ou zanmi m. Konn sa w ap fè. Pa koute moun fè w dekouraje. Pa koute moun. Ban m di w. Wè moun wè ki devan w lan, zanmi m, yon lè kote l ye a, w ap la tou. Men senpman pran pasyans. Ak pasyans w ap touche. Pa koute kenn moun k ap di w al fè sesi, al fè sela. Gade, priye ak pasyans, epi konnen chak moun gen etwal yo. Chak moun gen yon zanj gadyen. Bon, sou kesyon anj gadyen an li menm, m pa vle fè plis pale sou sa. M vle fè yon videyo sou sa menm pou m pale de anj gadyen an. Kote mwen pral bay non chak, tankou m pral bay tankou mwa moun nan fèt lan, epi dat lan, men ki zanj li gen k ap pwoteje l, epi men ki jou li kapab entèpele zanj sa, pou l kapab pale ansanm avèk zanj lan, si l gen yon demann pou l fè l, li kapab fè l. E pa zanj m pral montre nou, m pral di nou kòman pou nou rele zanj, pou nou fè malfezan non. Men, m ap, bon, m ap di sa m kapab di, pase lòm mechan. Antouka, zanmi m, tout sa m te kapab di w, kwè nan Bondye, toujou priye, se Bondye li menm ki kapab regle tout bagay pou ou nan lavi sa a. Priye ak lafwa, w ap touche kanmenm zanmi m. Nou konnen l deja, se te zanmi pa w lan, se Alex. Non chanèl lan li menm li se PK Promo TV. N ap e pouswiv avèk non sa. Ati n ap kenbe non sa toujou. Pou n wè si n a rive 1000 abòne avèk non sa. Men, m rete kwè apre 1000 abòne a, m gen tout chans pou m chanje non chanèl lan pou m mete l sou Alex Scorpion, menm jan avèk premye chanèl lan. Men di nou m te gen yon premye chanèl deja ki echwe. Ou menm k ap gad videyo a zanmi m, m ap di w kite yon like pou nou. Abòne ansanm avèk chanèl lan. Ede nou pataje pou nou kapab rive touche plis moun. Plis ke ou ede nou pataje, se plis n ap touche moun. Plis ou pa pataje, se plis nou fè bak. Toutan ke w ap ede nou pataje, w ap ede nou jwenn plis moun, w ap ankouraje nou nan travay n ap fè a, konsa w ap wè n ap kapab touche pou pi devan. Zanmi m, m kwè nan ou. W ap fè sa pou nou. M konnen ke nou pa moun ki rasis. Nou se moun de byen. Chak moun ki mete men yo sou like, sou like lan, sou abòne an, m rete kwè Bondye li menm l ap beni w. Paske w ap ede l yon pitit li avanse. Mèsi ansanm avè w zanmi m, paske w t ap swiv videyo a. Nou di w yon gran mèsi yon lòt fwa.